Hey hey, rete gade videyo sa o kòmansman jiska lafen. Nan videyo sa gen zen ladan, nou pral wè bagay nan videyo sa, rete gade l jiska lafen. Mèsi tout moun. Pitit, silvouplè, m ka fè yon ti pale avè w? M wè w pase yon bèl timoun tankou m di m pa ka pa rele w pou m fè yon ti pale ansanm avèk ou. Sa w pral di m? Non, ou konnen bèl timoun tankou cheri, bon, si w ap pase, m kapab fè yon ti pale ansanm avèk ou. Yon solèy cho nan tèt mwen la, jan m prese la pou sa w kanpe m nan wout mwen la a. Tande non, tande sa m ap di w la. Èske ou pa ka tande sa m ap di w la? Kote m gen tan pou m tande sa w ap di m mesye? M pa se yon bon bagay nèg la rele m pou l di m nan, yon solèy tou cho nan tèt mwen, m sou wout mwen nèg la rele m, l ap vin pale anpil m pa menm konn. E pa mwen ki fè solèy la cho non. Se pa ou menm ki fè solèy la cho, solèy la cho yon vye pyeton tankou m sou wout mwen, sa w bezwen w ap rele m sou wout mwen fè? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nèg la yon vye pyeton, nèg la m sou wout mwen, nèg la ap anmède m. Mèsi, mèsi, eskize m, eskize m madanm, eskize m. Ey mesye, talè bon m mande w yon enfòmasyon. Wi. Machin sa se pou ou? Pou mwen l ye wi. Epi devan m ta prale la wi, men m just solèy la yon ti jan cho nan tèt mwen, m sèlman rele yon taksi la li pa vini. Ou ka ban m yon ti woulib mete nan li a silvouplè? Se pa ou m te wè anba a la, lè m te rele w la, ou te di m konsa se gwo zago m ye, Non, m panse, e pyeton m ye. Non, ou pa bezwen panse sa, m just konnen solèy la cho maten tou m poko manje. Ebyen, tou, talè a m wè w, m pale ansanm avèk ou, m di w konsa m bezwen fè yon ti pale ansanm avèk ou. Non, mesye, se pa sa, solèy la tèlman cho nan tèt mwen, epi kote m prale a vrèman yon ti bon distans, epi m pa gen machin nan poko vini, m rele l li poko vini, epi m ta pral apye, men solèy la cho, se sa k fè wè m fè kòlè konsa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, vini, vini. W ap ban m woulib la? M ap ba w woulib, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. Bèl timoun tankou m pa ka pa ba w woulib. M ap pran de, m ap pran. Non, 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 devan, ou mèt pran devan. Non, m dèyè, m ap pran pito. Non, ou mèt vin devan, ou mèt vin devan, ou mèt vin devan. Ou mèt rantre, machin pou ou, fè sa w vle. E ti pitit, e fò w oryante m wi ki kote w prale a. Wi, ou mèt ale, lè w rive devan m ap di w sa. Ah byen, e ou nan zòn nan lontan la? Wi, m pa gen tan anpil tan. Ou pa gen anpil tan? Non. Kòman, ou ret avèk paran w oubyen ou ret avèk ou menm sèlman, bagay sa yo? M se yon vye timoun. Kòman, e kòman manman w, papa w, kòman sa? Wi, manman m avèk papa m. Kòman ou poko marye, ou poko gen ti mennaj? Mesye a te vle pou m mande w, ou pa bezwen nan tout ti marye, ti mennaj. Non, bon, se yon dyalòg n ap fè, se yon nouvo zanmi n ap ye. Se yon nouvo zanmi, e ou pa konnen e kòman zanmi sa kapab vin devni ye demen, bagay sa yo, se sa k fè ke m ap poze w kèk ti kesyon, ou konprann sa m di w? Non, mesye, paran m depi m nan pale a moun. Se solèy la k cho la ki fè m pran ti woulib la nan men w. Bon, paran w di m pou w pale avèk moun epi w moute machin moun, kòman sa? Men non, anfèt solèy la cho epi m wè m mande w li ba w ban mwen m pran li men ou pa nan bezwen mande m si m marye tout bagay sa ou pa bezwen rive jiske la. Non bon, se ayisyen, ayisyèn nou ye bagay sa yo, ou konprann sa m di w bon. N ap fè yon ti konvèzasyon, ou pa bezwen pran l tou twòp mal, ou konprann sa m di w, ou pa bezwen pran l tou twòp mal. Se sa k fè ke m ap poze w kèk ti kesyon la, bagay sa yo. Jounalis ou ye mesye ou nan poze m kèk ti kesyon. Ban m tèt woulib la. Pa gen pwoblèm madanm. Mwen m vle pale avè w, m vle fè yon amitye ansanm avèk ou, ou pa vle. Se pa vre? An nou fè amitye avèk kouraj. Kay ou prèske, nou prèske rive lakay ou la? Non, m poko non, w ap prale toujou. Pral toujou? Wi. Pa gen pwoblèm. Ou rete byen lwen wi. Pa tèlman lwen non. Solèy la cho ki fè m pa ka al apye. Ah, ok, ok, ok. Mezanmi, m panse ou te kapab akeyi m pi byen, madmwazèl. Bèl timoun tankou w. M akeyi w byen wi, mesye. M akeyi w byen. Sèlman, ou konnen, m fenk wè w, m pa konnen w, w ap mande m si m marye, pa egzanp. Wi. Ebyen, e m ap mete w la wi. Se pa la m di m ap rete, ou pa ka mete m la, mesye. Ah. Bon, lè w ap mande m rete, se yon derespektan. E pa la m ap rete, mesye a pran m li lage m nan yon raje. Madanm desann machin nan. Se tout. Se dezèdtan m ap fè pou m al lakay mwen. Se pa la m di w m ap desann. Si w pa t ka ban m yon liv la, si w te gen sa w t ap ban m yon liv, ou pa gen dwa fè m derespektan sa w fè m nan la non. Madmwazèl, ou se yon jèn timoun. Pa janm gade moun sou laparans. M pa gade w sou aparans, mesye. M mande w yon ti liv, si w te ka ban mwen, ban mwen, si w pa t ka ban mwen, ou pa gen dwa fè m grimas la la, ou pran m, ou vin depoze m yon kote. M pa gen kòb mache nan solèy cho nan tèt mwen. Ou pa t ka kite m kote m te al, depoze m kote w te pran m nan. M rele w, ou gade m sou laparans, ou joure m, ou rele m pyeton. Ou tounen, se paske w wè machin nan ou tounen. M mande w yon woulib si w ap ban mwen, bon, si w pa ka ban mwen, ou pa ban mwen li, ou pa t oblije vin fè m. M mande w moute machin nan, m ap pale avèk ou, w ap inyore m. Ou rele m gwo vye bòt. On vye bòt nan pye nèg la. Ou pale, m pale avèk ou. Bon, ou gen machin, sa t nan pye w la? Sa, si w pa konn konsekans li madanm, li chè la. Alè, se prete l prete machin nan, l ap fè stil sou moun. On solèy cho nan tèt mwen konsa, dezèdtan m ap fè m al lakay mwen. Ou pran, ou pa t ka ban m woulib la. Se pou te fout kite m kote m ye a, ou pran m ou vin mete m an vye kote la. Gade lè ran yo. Sa k sou la? On solèy cho, on solèy cho konsa. Grimas la pran m li vin depoze m on lòt kote. On kote, on solèy tèlman cho nan tèt mwen. Grimas la. Gad lè grimas la, on solèy cho nan tèt mwen. Epi tou sa ki te pran m la m t al pale rèd a mesye a konsa. E pa vanse, li pa bon pou mwen. A pitit sa m gen nan men an fòm kite m pa sipoze ap gade moun sou laparans. Moun nan ban m ti woulib la, l ap byen al depoze m lakay la. Poukisa m pa t pale byen a mesye a? M pran nimewo telefòn li. Ale an dyaspora l ye la wi. M ta pran nimewo telefòn li. Jan bagay yo pa bon nan peyi Ayiti la, li ta fè m kite peyi a. Fòk mwen kite grimas estipid sa m gen nan mwen. Bagay manman m di m kan m pale avèk moun nan lari sa, fòk m kite l. M pa ka oblije rete avèk manman m la tout jounen. On peyi tou di konsa misye moun nan gen machin. Machin nan ale wè se pou li. Jan misye sa abiye a la, li pa gen bagay nan men l non. Epi li pran m, li fè m monte devan machin nan ankò. Adje, fòk mwen kite bagay sa, m pa sipoze gade moun sou laparans. M ap minimize moun. Minimize moun pa bon non mesye, wè sa k rive m. Bagay sa gen leson ladan l, m pa sipoze fè bagay sa ankò non. Antouka, pou m nan lòt moun ap pase la, m ta mande yon ti woulib. M ta fè rele yon taksi pou lè m rive lakay la, m ta fè manman m pran kòb la. M peye. Lè solèy sa cho sa mesye, m tou grangou grangou, m depi maten m pa gen yon goud nan men m la. M achte yon bagay m manje non. Adje. Antouka, fò m pran lè ki bagay sa, fò m kite stil bagay sa, bagay sa pa bon menm. Antouka, m ap Sispann gade moun sou laparans. Tout moun se moun. Bondye genyen plan pou chak grenn moun. Si jou pa moun nan poko rive, men Bondye gon plan pou chak moun. Pa gade moun sou laparans. Si jodi a se li k gen machin, demen gen dwa se mwen menm ki gen machin. Lè ou wè yon moun nan lari, pa meprize l. Kit li apye, kit li sou machin, nou tout se moun. Pafwa, moun nan ka andwa bezwen di w yon bagay ki enpòtan, koz ou inyore l, ou ka menm koz lavi l tou. Ann pa inyore moun, kit ou bèl fanm, kit ou bo gason, kit ou lèd, kit ou, paske pa gen moun ki lèd, nou tout se bo paske nou tout se pitit Bondye. Pa gade moun sou laparans, sispann minimize moun, bay moun lanmou yo merite, pale avèk moun byen lè w nan lari, pale avèk moun byen saj konsa lavi w ap pase byen. Pa wè w se grimèl, pa wè w se grimo pou konprann ke ou siperyè ke yon lòt. Pa gen siperyè sou latè, nou tout se moun. Nou tout se menm bagay, pawòl sa a, nou va kontribye l, pataje l nan tout kwen lemond antye, pa gen moun pase moun, kit ou te nèg, kit ou te blan, kit ou te wouj, m pa bezwen konn koulè w, nou tout se menm bagay paske nou vyen de Dye. Mesaj a la nasyon. Se Tcheko pèp la. Miss Yolande. Miss Yolande, Tcheko pèp la, Zen Lakay News. A bientôt tout moun. N ap kontre pou lòt pwochèn videyo. Kite kòmantè si w renmen l, di w renmen l. Pataje l, like. Gade, m p ap ba w manti, si 100 moun gade l 100 kòmantè. Mèsi.